Apati de jodi, m pran desizyon. Bonjou, bonswa tout moun k ap swiv Desizyon Service and Creativity. Se yon plezi pou nou prezan nan lansman Ri Tisè. Ri Tisè se Ri Tisè se yon konpayi ki kreye pa Ida. Ida se yon moun ki gen espesyalite nan zafè ar, sa nou ta kab rele o nivo de manifestasyon kiltirèl, danse, chante, e avèk teyat. E gam de pwodui sa yo ke Ida li menm li mete deyò, nou gen ladan li kafe Tisè, w ap gade avèk mwen, kafe Tisè, men la nou gen kafe Tisè, w ap pral gade avèk mwen e li genyen e ri Tisè, ri Tisè sa se ri Tisè M8, sa se yon fason pou ke li mete pwodui lokal an valè, se yon fason pou l ankouraje agrikiltè yo. Se yon fason tou li menm pou li e fè valwa pwodui lokal o nivo de mache nasyonal e entènasyonal. E li fè yon fason pou ke pwodui an li menm e pouvwa dacha li reponn atravè tout kouch sosyal. Sa vle di kèlkeswa kòb ou gen lan men w, w ap kab konsome pwodui Tisè yo. Lòt bagay ankò, nou gen anndan gam pwodui Tisè yo, nou gen tritri Tisè. Tritri Tisè, nou konnen Ayisyen li menm li pa konsome san kèk engredyan. Gen kèk engredyan ke Ayisyen renmen anpil nan kèlkeswa y ap viv, se sa ki rele tritri sitou. E li gen lakay li tou djondjon Tisè, ki se youn nan pwodui anndan package ke e Madam Ida ap ofri nan konpayi an. Si toutfwa w bezwen konsome djondjon an poud sa, w ap konpoze 43 76 27 42 e genyen epis Tisè, manje a tou kwit. Sa se epis Tisè, sa se epis Tisè e sa se sak diri Tisè M8 la si toutfwa ou menm ou ta renmen konsome li e nou di ke genyen pou tout moun, tout kouch sosyal, kèlkeswa kantite kòb ou genyen nan men w ou kab achte diri Tisè avèk djondjon Tisè avèk epis Tisè pou konsome. Tisè ke nou konnen e sou non Ida, se yon moun ki pa egoyis, se yon moun ki fè pwomosyon pou tout sa ki lokal e li menm pwomot lòt pwodui lokal tankou chokola peyi. E chokola peyi pwodui pa Moroni, sa vle di ke chokola sa li 100% natirèl e li biyo. Li biyo, sa vle di ke ou kab konsome l, li pa gen anpil sik, li soti nan tè lakay nou e li pa gen pwodui chimik. Ebyen, Tisè li menm li pwomot chokola peyi sa. E nou pral gade avèk mwen lòt sak e diri, lòt kalite diri ke Tisè li menm li pwomot. E jan m t ap di l la, sak yo fasil pou transpòte. Yo fèt avèk manch, yo fèt avèk manch, sa vle di ke pa gen difikilte. Chèlbè ou pa, chak moun ka pote yon sak diri Tisè. Mèsi a ou menm ki t ap swiv videyo sa a, n ap di w kontinye konsome pwodui lokal menm jan avèk Ida Tisè, se ankouraje agrikiltè yo, se ankouraje sektè rizikilti an, se ankouraje ann di sa ki fèt lakay e se konsome enèji. Se t on plezi pou n te prezante w videyo sa. Si toutfwa ou bezwen youn nan pwodui sa yo, tritri Tisè, diri Tisè, e djondjon Tisè, epis Tisè, ou kab konpoze 43 76 27 42. Mezanmi, ann nou konsome lokal. Mèsi, se t on plezi.